Hello baby m yo, se Sabine avèk Alex, nou retounen avèk ti tèt videyo nou tout t ap mande a. So jodi a se lè a jan nou gentan konnen avan nou kòmanse, welcome, n ap di welcome a tout moun ki vin sou ti tèt chanèl la, nou tout t ap mande chanèl lan, ebyen chanèl lan la. So m swete nou rete, nou chita, nou pran tan nou, pran san nou pou n al tande ti tèt story time nou tout t ap mande a, ok? So avan nou kòmanse, n ap di, jan m deja di deja, n ap di welcome a tout moun, byenvini nan fanmi an, e n ap toujou pote bèl ti videyo pou ou toutan. So, ann kòmanse avèk ti tèt story time. Ok, jan m te di nou deja, nou te toujou di nou ke n ap pote story time nan pou ou. M konnen w chita lakay ou, pran popcorn ou, chita, ret devan kamera. Pral gen zen. Sa w di la? Ret devan kamera. E krab ou ye, w ap fè l. Wè tel klè jan l ye. Ann ale. Jan m deja di nou deja, pran tan nou, nou chita, met popcorn nou avèk koka nou sou kote nou. Ann fè story time nan cheri doudou. So, sa pou m fè, e w ap, ou deside esplike story ou bon m pase? Ann ale, ann ale, ann ale, esplike moun yo. Oh, esplike moun yo, e ou k te kòmanse, esplike moun yo. Nan men moun yo byen tande m, ok, check, check, one, two, mic, one, one, one. Alright, bet. So, story time tout moun t ap tann nan, men li resi rive sou teren an. So, se ki kesyon, se kisa l te ye? Kijan nou te fè rankontre? Kijan ke nou te fè rankontre, ok. E li pa lòt, ok. Mwen menm m se yon ti frè papa, m te ret nan blòk Dèlma, konn sa m di w lan non. M te ret nan blòk Dèlma, epi m toujou ap fè ti street, ti street. Lè n al kay grann nou, nan blòk ayewopò yo e tou sa. Epi, yon kouzen m ki mete m sou kou. Li al di m, yo, yon ti pitit papa, chak tan lè w pase, vin pase vakans papa, li pa rayi w, li pa rayi w, bagay sa yo. M di, pa gen cho, man, yo, fè m kontre avè l e tou sa. Ou konnen alepòk, tout ti katkat, nou pa konn jèbèdè, so. Vrèman vre, man, e ti rankont vin fèt, bagay sa yo, ti echanj de nimewo te fèt. Lè sa m te gen yon vye telefòn Motorola. Ok, m te gen yon vye telefòn Motorola alepòk. E echanj nimewo fin fèt, ok. Kounye a, n ap tèks, n ap tèks, n ap tèks. E nou tèlman ap tèks, gen yon kote k rive, manman l te joure m, ok. Ah, what I believe. What I believe. Yon kote k rive, manman l te joure m, you know what I'm saying? But nou pa t fè tèt cho, nou te kontinye, nou te kontinye pèsevwa, pèseverans, ok. Kounye a nou vin jwenn mwayen, mwayen de konfimasyon kote nou vin renmen, ok, ti bagay ti renmen, ti bagay ti menaj, ti bagay ti wonn, ti bagay ki konsa konsa. E, bon, kijan n te fè vin renmen? E pou m byen di nou, se fanm nan ki vin koze avè m. Palman. Yo te nèke mete m sou kou. Yo te nèke mete m sou kou, epi as soon as yo mete m sou kou, m di, yo, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ann ale, ann ale. Epi, m ale, bagay sa yo, lè sa m rive nan katye a, m ale, m al rankontre fanm nan. Bon, pou m byen di nou, lè m prale m al rankontre fanm nan, m gon sèl twalèt kenbe m, zanmi m. Bon, sa m konnen premye fwa lè w pral, bon, e pa sèl mwen ki konsa, pifò moun depi n pral fè yon bagay pou la premyè fwa, n toujou gen ti bagay la, ti kaka, ti grenn kaka k kole nan mouda nou. Oh! Wi. Fè l fè sa sòti tout. But anyway, jan m di w lan, e twalèt te fin kenbe m, kounye a m ta, you know, yon ti gason n kanpe dan, epi tou nèke rive, rive n rive bagay sa yo, nou wè fanm nan vre, fanm nan met pawòl sou mwen, bagay koze avè m kòrèkteman. Oh, m wè w t ap pase, bay pati sa, e ou sa, e ou, bay pati ou te di yo. Non, m pa bay li. Non, bay li. Non, bay li. E ou moun yo renmen lè w ap esplike story an, so bay li. Kounye a, m rive bagay sa yo, m rive. E yo te rete anlè aletaj, mwen m rive anba. Pandan m ap pase anba bagay sa yo, depi lè l wè m nan, m ap pase anba a, li wè m, li al kouri desann. Kouri desann, m pa konn sa l al fè, si se figi l l al netwaye, m pa konn sa l al fè. Kounye a, ki laj ou te gen lè sa a? 14 an. Ki laj, e mwen menm? Non, nou rankontre lè m te gen, ban m wè, 13, non, yes, 13 pral nan 14 an. But nou vin renmen lè m gen 14 an. Ti lejè, wi. Nou te rankontre lè m te gen 13 an. Bon, yeah, jan m di w lan, e nou fin rive, kounye a, lè m fin parèt bagay sa yo, m rive anba, m wè l, li pran tout tan l, m pa di anyen, mwen, men fanm nan m vin wè ki fanm, m tande gen yon fanm ki pa rayi m, bagay. Epi alepòk, ti blòdè byen resan, ti blòdè ap byen pase, tchas ti blòdè toujou byen fre, byen file alepòk. So, m fin rive bagay sa yo, e pou m di nou, e vakans m t al pase, wi. Oh non, kounye a la bagay sa yo, e fanm nan desann anba. Tou timid! Tou timid! Li desann anba a, sa w l ap di. Mwen te timid lè? Ou pa t timid vòlè. Ebyen ok, ale. M te timid, ann ale. Tout timid. E kounye a la bagay sa, kounye a, e yon kote k rive, oh bagay sa, ti prezantasyon, oh mwen, mwen se Sabine. Mwen m te gentan konn non, yo te gentan fin ban m non. Mwen m se Sabine, bagay sa yo, e m te di kouzen w bon ti gason, bagay sa yo. Al met flo sou frè a, on est. Alepòk e jèn jan n ye, n pa tèlman nan pale a fanm. Gad on pawòl mesye. E fanm ki pou lòt sou nou an bèt. Kounye a la bagay sa yo, oh li pa rayi m, bagay sa yo, pale, pale, m di pa gen pwoblèm bagay sa yo, mwen menm m pa vin rete la. E vakans m vin pase an aprè m al lakay mwen. Ap di, oh kibò w rete bagay sa yo, kibò w rete. M di, ah men kibò m rete, e mwen m sot Dèlma, ou konn sa m di w lan non, m vin atè a la, m vin bay moun yo lòd pou vakans lan. Li di, enben ok, ban m, ban m, ban m, ban m nimewo w, ban m nimewo w, bagay sa yo. M di, ah pa gen cho. Kounye a m ba l nimewo m, nimewo alepòk 8 28 8 28 79 57. Ou sonje nimewo a? Of course m sonje nimewo a. Nimewo a alepòk se 8 28 79 57. 509 8 28 79 57. Kounye a m ba l nimewo a. Kounye a la bagay sa yo. Gade, m fèk fin ba l nimewo kounye a l monte anlè. Tounen m ap tounen gade. Nèg ap tounen, m pa ko menm rive lan kay la non. Tounen m ap tounen, se kleng, oh, m te byen kontan rankontre w, bagay sa yo, m te byen kontan this, that. M di, oh, fanm nan, fanm gentan nan pòch mwen li ye. Rete! Hein? Fanm nan nan pòch mwen, bagay sa yo, kounye a la, e, kounye a n al lakay, bagay sa yo, ti konvèsasyon, bagay, manman vin kwaze, mwen menm k ap tèks avè l, on non, manman l genlè joure, on lè m, ah, yo lave m. Kounye a la bagay sa yo, se konsa n te rankontre, konsa rankont lan te fèt. E se fanm nan ki te vin koze avè m pou m byen di nou. Fanm nan ki vin koze avè m alepòk, ok. Epi sa te fèt, man, sa te fèt. Epi fin bay rès lan. Ok, enben se konsa jan l di nou an nou te kontre. Aprè sa, n te vin rive, m kwè lè m te gen 15 an, m pral nan non, m te apèn gen 16 an. Mwen kite Ayiti. So pandan m kite Ayiti, nou vin pèdi kontak. Pèdi n pèdi kontak lan, nou vin pa tande, nou vin pa pale. Nou fè konbyen tan nou pa t pale baby? Bon mwen 2016, 2017, 2018. Ya, nou fè 3 zan nou pa pale. 3 zan wi ti mwen, 3 zan. Ya. Nou te pale. Non, nou te vin pale jis an 2000. Oh non, nou te vin pale an 2017. Bon, nou te pale, but nou pa t, nou kòmsi. Nou pa t tèlman pale, tankou nou, de tankou relasyon an te kraze. Bon, tout lè, oh, ou kraze relasyon sa lontan? Dat ou kraze relasyon an? E tankou relasyon. Bon, tout lè w te pati, lè w te pati kite m nan, nou te pale lè sa, so ou te rele m yon lè? Non, nou te vin pale aprè. Lè m te retounen Ayiti. Nou te kòmanse ap pase, nou te vin pa gen kontak ankò. Epi an 2017, e lè w vin isit, nou te vin pale ankò, baby. Bro, on nimero entènasyonal te rele m pandan m te Ayiti. Nou te pale Ayiti, blood. Ah, mwen pale w de pale, konvèse, fè anpil pale. Anyway, ban m, stop. Ban m ba n pati sa. So, kounye a an 2000 whatever ki 2000 li di an, kounye a vin gon opòtinite pou fanm nan, kounye a mwen m pa may tèt frè mwen, m konnen m gen ti relasyon, m ap byen pase nan relasyon an. E kounye a fanm nan nèk ale gade relasyon tou kraze zanmi m. L ale l tou kraze, li ale l tou ala relasyon l, li tou kraze relasyon. Fanm nan kite m bagay. Alepòk, yo frè, ou konnen alepòk ti bagay, ti mennaj bagay. Yo, ti blòdè, ti blòdè sad wi frè m. Ti blòdè kriye. Ti blòdè sad, lari m nan nen, tout sa. Vòlò. Amen. Hey, nou konnen tout tan l ap repete m sa. Li kite nèg la men, m pa may on non, kòm e li ki te vin koze avè m, m pa may on non, ou kòmanse on bagay ou fini l, epi n kanpe la. So, li fin kraze relasyon nan menm bagay sa yo depi lè sa ti blòdè kanpe dan tire kè met motè. Ok, jiska no jou. Hey! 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 Wait! An bèt. Jiska no jou? Fin bay story an. Fin bay story an. Fin bay story an. Lè w rive isit kounye a ou fin ou ka. Fò di aprè kèlke tan ankò nou vin retounen. Fò bay tout sa yo wi. Ah, kout pa w, m pale twòp, bouch mwen fè m mal. Ok. So, jan m di nou an, nou te vin pèdi kontak. Aprè sa, ki ane? E 2000, 2021. So 2021 nou vin tankou ap repran bon kontak epi n ap n ap n ap rebat pou n rekonekte nan yon sans. Pou n rekonekte epi vrèman vre n ap pale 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 nou vin rekonekte sa w tande a la m pran nèg mwen ankò. M pran nèg mwen M pran nèg mwen pou epi pou jiska nos jours men nèg lan cheri l anba vant mwen. M pran nèg lan m pran l nèt. Kijan l fè pran nèg la? E se pandan m atè a, kibò m atè a. M vin pase, m vin wè granma. M vin wè granma bagay sa. Yeah. E, konn sa m di w non non. Kounya la, sa fèt konsa, sa fèt konsa, epi, you know. M pre nèg mwen. Yo, yo, yo. Ebyen ti se konsa, se konsa wi, se konsa nou te kontre. Jan nou tout ap mande story an, men kijan. Se konsa nou te kontre, m pran nèg lan, m repran nèg mwen back. But nou te kontre, vrèman rankont nou, nou fè rankont nou depi lè nou te timoun. 13 an, m te gen 13 an, li menm li te gen Oh, talè, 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 ban m bay istwa la, w t ap fè chòchè. So, kounya pandan nou, sa e nan, an palan de Ayiti, nou retounen back Ayiti. La, wè la nan Ayiti la. Nan Ayiti, bagay sa yo, e, lè sa, ki klas ou t ap fè w di? Lè w t ap mache fè pye poudre a, ki klas ou t ap fè? Ou pa bezwen bay story sa. Story sa pa ladann. Yo pa ladann. Oh, oh, oh. So, ou konnen fanm nan li ki te koze avè m. Fanm nan, gade, fanm nan nan dèryè m tankou e gaz, tankou pete. M pa di nan konnen alepòk ti blòdè ap byen pase. Ou te renmen sa. Enben, yo, ki blòdè ki pa renmen sa lè fanm nan W ap flannen vin wè m, m ap flannen al wè w. Ki blòdè ki pa renmen yon sèl fwa m vin wè w, menm w ap mache vin wè m. Manti, manti, m t al wè w yon sèl fwa, ou vin wè m de. Ou te vin wè m anvan. Yo, kounya, e, m poze. Non, ou vin wè m anvan. Ah, anyway, ban m pale, ban m pale, ban m pale. Pa manti, ou vin wè m de fwa. Ban m pale, m kapote bouch mwen, ban m pale. So, e, on bon lè, e, m Ayiti bagay sa yo, epi, ban m bay sa lekòl la anvan. Lekòl, pandan, li kite jis anwo lakay li, mayi gate, li vin wè m jis anba Dèlma. E m pa ko, ey, kijan mwen m konnen. Ey, manman pran videyo sa. Ah, ba, po, bon, te konn ap fè, bon, konn ap fè pye poudre vre. Hein? Ferme ta gueule. Li kite lakay li jis anwo mayi gate, m pa konn ki bò li te ye. Ki bò li te lekòl ankò? Ou pa bezwen di. Blaise. Ou pa bezwen di. M pa t lekòl Blaise. Kontinye. Kounya la, e pandan m rete m wè m gon tèks o m deyò a. M di oh. Epi alepòk nan lekòl mwen l pull up wi, li pa menm konn sa m gen going on nan lekòl la si m pa gen lòt moun nan lekòl la non. Li pull up oh m deyò a. Lè m gad kilè l fè, li fè, li fè inè. E lekòl pa relache a inè. Nan m di kisa. Li pa t inè. Li pa t inè Alex, pa bay manti sa. Ou gen pi bon memwa ke mwen. Pa bay manti sa Alex. Alex pa bay manti. Jan w pale a, jan w pale. Yo, li inè konbyen, inè konbyen pral nan dezè. Anyway, kounya la, le point, le point de l'histoire c'est que lekòl pa m nan pa t ko relache lè w di m ou deyò a. Kounya pandan l di m li deyò a, m di yo pa gen pwoblèm. E, kounya m regle sa m gen pou m regle. M kouri soti rapid vit m pa kite moun gen kontwòl mwen. E, yeah. Kounya m pull up deyò a, m di yo men a kilè m ap relache bagay sa. Alepòk lekòl relache a 3 zè, 4 è, yon bagay konsa. Lekòl mwen te konn relache ta tou. Yeah. Kounya la bagay sa yo, li tann mwen. Li tann mwen. Li kite jis lakay li, a inifòm lekòl li te ye. Li kite jis lekòl li, li vin wè m, li tann mwen. Tout sa pou m te ka lage l kafou ayewopò. Se pou m fè bri, ou fè bri twòp man. M al lage l, m al lage l kafou ayewopò, l pran machin e monte, monte anwo Margata avè l. Sa se 1, sa se 1, ok. Le 2, li fè m yon lòt bagay wi. Ok, yon bon lè m poze m. Li cho, oh, m ap vin lakay ou, m ap vin lakay ou. M di, ah, an cho. On a alepòk ti blòdè ap fè ti jèn jan bagay sa yo. So, vrèman vre, e li pull up lakay la, lè sa m al dèyè l anba a, nan 7, m al dèyè l nan 7 la. Nan, pandan m fin al dèyè l bagay sa yo, n ap mache, ti men dan la men, ti bagay sa yo, an non. Epi kou n rive sou, kou n rive sou tè a, bagay sa yo, n ap mache, ti kenbe lamen. Wi, alepòk, papa m, papa m, papa m anba a la, bagay sa yo, n pase, n bay lepè a respè, ok. Aprè n rive, nou rive anlè a, nou rive lakay la. But yo, sa m ap di moun yo sa. Ou konn kisa m pral di? M ap di l wi. Non. M ap di l. Non. M ap di l. Pa fè sa. M ap di. Ou di l m ap koupe pati. Manti, m ap di l. Yo, kounye a la nou fin rive. Nou rive bagay sa yo lakay la. Kounye a, n ap chill, n ap relax. Anyen, ou konnen alepòk timoun nou ye, kay granmoun nou ye, anyen nou e pa anyen serye n ap fè vre. So nou rive, oh yeah, n ap fè ti konvèsasyon, bagay sa yo, n ap pale, n ap pale. Kounye a gen yon kote k rive, fanm nan genlè te sou seksyèl. Oh! Li pa seksyèl, Alex. Sa pa la konsa. Fanm nan genlè te sou seksyèl, li vin lakay mwen li sou seksyèl, kounye a m pa di anyen. Kounye a, e ti lang, ti lang gentan ap pèdi lavi, ti lang ap pèdi lavi, bagay sa yo. But pandan l ap pran lang nan kounye a, mwen, ou konnen mwen menm depi whatever moun m ap bagay la, men m toujou make sure m gad figi w, m gad je w, m wè ki jan w ye, bagay sa yo. Kounye a la, nan pran lang, e li fèmen de je l. L ap pran lang, l ap pran lang, l ap fè makak. Fèmen de je l, mwen menm je m konsa m ap ouvè l, m ap gade l. M ap di gade figi l. M ap gade l. Kounye a nan gade, nan gade, malchans pou mwen, je m al tonbe sou nen l. Nen l gen yon gwo bout plòt kaka ladan l. Yow, depi lè sa bagay sa grave nan memwa m, li tou ban mwen PTSD zanmi m. Li gon gwo bout kaka nan nen l. Kounye a chak tan, jiska no jou, depi m ap bo l, m toujou make sure pa gen twalèt nan nen l. Frekan. M te di fò m bay istwa sa, m te di fò m bay pati sa. Yow, se konsa men, se konsa bagay la pase. Ya, so se konsa, jan m di nou an, nou te vin rekonekte, se an 2021, ok? Nou vin rekonekte, epi pou jiska prezan la, jan nou ye an, depi an 2021, nou konsa la. Konekte, ok? Nou fonde fanmi an, ok? Fonde fanmi an, epi sa w tande a la, dja. So nou te bezwen konnen kijan nou kontre, ebyen sa se story an. M swete nou tout kontan dèske nou pote story an. Apre sa, jan m te di an dènye ti video m te lage sou TikTok lan, m te mande si gen moun ki gen kesyon pou l poze nou, pou nou ka reponn, ok? So gen anpil moun ki te poze kesyon, baby chèche kesyon yo, e peze sa. Ok. So, premye kesyon nou te genyen, Nan video sa. Video sa, li pa parèt byen nan kamera nan fò ta. Just focus. So, premye kesyon nou te genyen, moun sa, ki non moun sa, premye moun nan? Moun nan se Stéphanie. W ap pale oubyen m ap pale? Ok, pale. Moun nan rele Stéphanie Jean-Lo 94. Moun nan di avan tou m ap felisite koup la avèk 2 ti zanj nou mete sou tè an. Ok, sa se youn. Kesyon pa m nan, se kòman nou fè pou nou kenbe relasyon nou solid e fèm konsa? Reponn kesyon sa. Ah ok. Kijan nou fè pou n kenbe relasyon solid? Avan tou, se lapriyè, ok? Lapriyè avan tou. Aprè sa, e nou toujou konnen nan tout relasyon gen sa k rele kominikasyon. Se kominike. Aprè sa, lè n ap fè diskisyon, asepte ke fi a genyen. Depi se yon gason w ye, asepte ke fi a genyen. Depi w pa asepte fi a genyen, relasyon sa ap kraze. Whatever diskisyon n ap fè a, li asepte m genyen. Depi l di m genyen, ok, nou bay vag a sa, diskisyon kanpe. So se konsa nou kenbe relasyon solid. So ou te gen yon lòt bagay w ap di? W ap reponn moun nan? Non, sa w di an e sa w fin pale. Dezyèm kesyon pou mwen. Dezyèm kesyon se kiyès? Konbyen tan nou gen ansanm, kijan nou te fè rankontre? Bon, Oh, nou gentan sot bay story sa, so nou p ap menm reponn kesyon sa. Si n ap konte depi Ayiti, depi So, si depi 2013, so, yon bon ti tan. Dezyèm kesyon, twazyèm kesyon di, li di, èske nou rankontre America ansanm? Kiyès ki poze kesyon an? June. June. June mande èske nou rankontre America. Non, nou kwaze depi Ayiti. Depi Ayiti. Non, yo konnen nou te kwaze depi Ayiti, but èske nou te rantre ansanm? Non, nou pa t antre ansanm. Se konsa. Oh, rantre l mande, ok. Yeah, èske nou te rantre America ansanm? Non, nou pa t antre ansanm. Ok. Li te pati kite m, ok. Li te kraze relasyon an nan men m, annapre, e, nou vin atrape nou, ok. Tande m se mwen k ap pale avè w. E katriyèm kesyon, mwen se fan number one relasyon, fè ti story time pou nou. Ok, sa se yonn nou fèk sot lage la. A ki laj nou te rankontre? 2013, m te gen 13 an. Ki laj ou te gen bebe? M te nan 15, 16 an. 14, 15 an, yeah. 15, 16 an m te ye la. 15, 16 an? Oh yeah, 15, 16 an. Mwen m te gen 13 w al nan 14 an. Timoun, timoun 2000. E story rankont lan nap tann, sa se Fafol, nou gentan bay story an. The Queen. Kijan nou fè alèz konsa, nou pa konn fache? Yow, nou fache chak jou. Chak jou. Pa gen on jou nan semèn nan ke nou pa fache. Bro, nou fache chak jou dog. On bagay m pa janm ka konprann. Lè map gade lòt relasyon, m di kèt, ou kwè lòt relasyon, ou kwè moun sa yo konn fache? But chak jou. Non men se konsa moun ap gad pa nou an, yap mande èske nou konn fache? Non. Epi nou fache chak jou wi. Pa nou an tèlman mabyal, yo, chak jou. Chak jou nou fache. Chak jou nou fè diskisyon. Chak jou. Chak jou. But se konsa pou nou konnen ke relasyon solid paske. Ah pa mwen, pa mwen, pa mwen, pa mwen. Men li gentan fache. Pa mwen. Pa mwen. Se konsa pou nou konnen ke relasyon la, paske si pa gen diskisyon nan relasyon, non. Ti John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. John non koupe sa. Wi men kaka relaksyon. Si pa gen diskisyon, si pa gen diskisyon nan relasyon, fò gen ti diskisyon. Fò gen ti diskisyon. Fon poze. Lè m santi w eksite, fon poze. Reponn baby, reponn. E sa l vle di an, Nan yon relasyon toujou gen des hauts et des bas ok ou konn sa m di w lan non ou ka lè w wè lè w nan relasyon w la on ti bagay on ti vigil fè w fache on ti pwen fè w fache on ti bagay la fè w fache ok se ou pral konn kijan pou jere des moments de fachaz sa Chantè pale. yo. Fachaj. Ou bay twòp pawòl kounye a la. Next. Mo sa m fèk vin avè l, fachaj. Next, fachaj. Kòman? A ki laj, sa e Roseline Deus, a ki laj nou mes amours? Kilè n ap fè tifi a? Lè Bondye ba nou l. Lè Bondye ba nou l. E konprann, konprann papa. Èske nou konn nan kont? Yeah, nou, excuse nou. Ou gentan reponn kesyon sa bebe. Nou toujou nan kont chak jou. Nou nan kont. Ok, Ki konsèy nou te ka bay a ti, ok, moun sa rele It's Manou the Queen. Kesyon pa l se, ki konsèy nou te ka bay a ti jèn nan jenerasyon nou ki sou fè yon relasyon serye, kòm selon obstak nou te travèse, kisa nou vin konprann, kisa ki ka kenbe yon relasyon rete solid? That's a good question. Baby reponn kesyon sa. Ok, so premyèman m ap di, pa fè anyen nan prese, ok, pa fè anyen nan prese, e si w se yon ti jèn, yon ti blòdè, yon ti blòdè resan tou, jiska prezan, ok, si w se yon ti blòdè resan frè m, fè sa w gen pou fè a, epi lè w vrèman pare, ou pare epi yo poze w di ok, you know what, sa a se li m vle, sa a se li m vle, ok, ou fin pran sa w vle a epi yo, konstwi, konstwi, aprann konn lòt bagay sa yo, epi tou fè de konvèsasyon, fè de konvèsasyon ki difisil, pa egzanp konvèsasyon ke nou pa janm konn abitye fè deja, antanke Ayisyen men nou gen yon bagay lakay nou frè, gen de konvèsasyon sansib nou pa tèlman renmen antre ladan l. So make sure nan relasyon ou genyen an, antre nan konvèsasyon, konvèsasyon pa tèks, kleng kleng non, bay apèl non, kan ou rive nan restoran, relax chita, fè de konvèsasyon difisil, m garanti w konvèsasyon sa yo, lè w fè yo, li pral fè tout moun, nou tou lè de pa di an, fanm ak gason, nou pral fè nou vin rejwenn nou, ou non, li pral fè nou youn konprann lòt on ti jan pi byen, ou konn sa m di w lan non. Epi pran tan w menn, chwazi bon moun nan menn, but make sure ou jwi lavi w avan, ou non, lè w wè deyò pa gen anyen vre, ou jete w, ou lage pye w. Wa trè senp li ye, depi se. Ok, good job, baby. That's Li tifi! That's a good answer. Ok, so, lòt moun nan di, m wè majorite koup ki afiche yo sou TikTok, pi devan yo gen yon pwoblèm. Èske sa pa konn pase nan tèt ou pou di w ap stop sa epi mennen ti vi pèzib? Ok, sa pou kesyon sa, e sa m te ka di, Ki yon kesyon di ankò? Moun nan di, mwen, se Gigi ki poze kesyon sa. Mwen wè majorite couple ki afiche yo sou TikTok, pi devan yo gen yon pwoblèm. Èske sa pa konn pase nan tèt ou pou di w ap stop sa epi mennen ti vi pèzib? Ok, sa m te ka di pou nou menm, wè pou mwen espesyalman, pwoblèm pase nan relasyon sa chak jou. A la minute ke w te gentan fè chwa w di yow, oui je le veux, yes I do jan l di an anglè a, yow ou kanpe dan menn. Mwen menm se yon moun papa m pa tèlman renmen nan fè plizyè, plizyè, mwen menm pèsonèlman, m pa tèlman renmen nan fè plizyè menaj. Si m la deyò a la m ap trip, ok m ap trip. But a la minute ke m di ok sa se menaj mwen, Yo, m pa may, whatever sa li ye, m ap kenbe grenn menaj la.